Alo, bonjou, bonswa, tout zanmi, tout fanatik ki pral tande pati pale sa sou bandi Ti Lapli, bandi Chris, bandi Izo. Mesye, ban m di nou yon bagay. Nou jèn, nou tout gen madanm, nou tout gen pitit. An nou chache yon tèt ansanm pou peyi a. Kòm gouvènman an gen dwa pa ka jwenn tèt ansanm nan, men nou menm, si nou menm nou kapab mete tèt ansanm nan, mete, mesye, mete l. Nou gen madanm, nou gen pitit. Nou ta toujou vle pou n ap toujou viv ansanm avèk madanm nou, avèk pitit nou. Nou ta toujou vle pou pitit nou toujou rekonèt papa yo. E nou ta toujou vle pou madanm nou toujou rete anba vant nou, pou lòt nèg pa pran madanm nou. Dosye zam nan, mesye bandi yo, nou gentan konnen depi se bandi ke n ap fè, vi nou p ap dire pou long. Men nou gen tout chans nou devan nou toujou, pou nonm de tan Bondye mete pou nou fè sou latè a, nou kapab fè li toujou. Nou ka konprann n ap fè bandi, sistèm peyi a mande nou pou nou fè li vrèman vre. Men mesye, yon sèl bagay m ap di nou. Yon moun k ap ban nou zam, k ap voye nou al fè kidnape, tchwe moun, se paske li pa renmen lavi nou. Si li te renmen lavi nou, li pa t ap janm mete nou pou nou te fè sa. Pafwa li ban nou zam nan, pitit yo pa menm ann Ayiti, madanm yo pa ann Ayiti. E pafwa, yo met cho, non nou, vizaj nou tèlman pa bon, menm si nou ta rive devan on imigrasyon, nan anbasad, kèlkeswa kote a, pou n al gen yon bout viza akoz figi nou, vizaj nou, non nou, nou p ap ka jwenn viza a pou nou kite peyi a. Men yo menm, yo kapab kite peyi a. Yo menm, yo kapab fè sa yo vle avèk pitit yo. Mesye, m ta swete nou tout bandi k ap tande mesaj sa, epi zanmi m k ap tande mesaj sa, pou nou pataje avèk tout moun. Bandi yo, ban m di nou yon ti bagay tout senp. Nou gen madanm, pa vre? Nou gen pitit, pa vre? Nou gen sè, pa vre? Nou gen manman, pa vre? Nou gen frè. Èske ke nou ta tande yon lòt gwoup bandi kidnape manman nou, kijan n ap santi nou? Si nou ta tande yon lòt gwoup bandi kidnape madanm nou, kijan n ap santi nou? Si nou ta tande yon lòt bandi fè bagay avèk madanm ou, ki nou ap santi nou? Bagay la se yon san nou tout genyen, se yon san k ap koule. Lè w blese yon moun, moun nan santi soufrans lè w foure yon kouto sou li. Men nou menm ki bandi a, lè yo kenbe nou, yo foure yon kouto sou nou, nou vin santi soufrans lan tou. Ebyen, se menm jan Bondye li menm, li anlè a, li p ap dòmi. Nou pa janm konnen tout soufrans yon moun ap pase sou latè. Konnen byen, demen si Dye vle, nou ka vin pase soufrans sa a tou. Mesye, mwen mande nou, mwen mande nou konkou pou peyi Dayiti. An nou met tèt ansanm pou nou fè peyi a avanse. Tout bandi, bandi Tizo, Ti Lapli, Kris. An nou mete tèt ansanm, Ti Bwa, nou tout la k ap fè bandi a, nou wè se yon pakèt jèn gason nou ye. Nou gen tout chans nou devan nou pou Bondye pwoteje nou, padone nou, pou Bondye kite nou nonm de tan n ap viv sou latè a. Nou tout gen madanm, nou tout gen pitit. Nou pa ta renmen pitit nou leve epi pa jwenn nou pou yo tande yo di pitit nou, o papa nou te mouri, nan kisa papa m te mouri? O li te bandi. Li p ap bon pou pitit nou. E konsa tou nou gen dwa nan prizon, pitit nou ap grandi. Kot papa li? Papa li nan prizon pou tèl bagay. Li p ap santi kontan. Epi pandan w al nan prizon, ou kite madanm ou deyò. Epi menm nèg ki te nan gwoup yo ankò, yo vin pa nan gwoup bandi ankò, se yo menm ki vin rive ansanm avèk madanm ou. Sa ap fè mal. Sa ap fè w mal kote w ye a. Menm si w te mouri, ou santi se yon lòt nèg k ap al jwi madanm ou, w ap santi sa frape w anpil. Sa pa vle di, si w nan prizon menm pou tande se yon nèg ki te nan menm gwoup bandi ansanm avèk ou pou tande k ap fè bagay avèk madanm ou, k ap leve pitit ou. Kijan ke n ap santi nou, mesye? Mwen mande nou, m voye mesaj sa a pou nou. M pa di nou pou nou fache, m pa di pou nou panse mal, men nou jèn, nou gen anpil lavni devan nou, nou ka kite bandi a, mesye. Pa okipe moun k ap mete nou devan pou wè mach nou. Pa okipe moun k ap ban nou zam. Pa okipe okenn gouvènman k ap mete zam nan men nou pou nou fè mal. Paske nou gen pitit. Nou gen madanm. Nou fè yon kòb, nou fè yon kòb, nou fè yon kòb, retire tèt nou nan bandi a, al fè kòb sa a travay, ouvè ti biznis ansanm avèk nou, pou nou menm, ou menm, madanm ou, pitit ou, manman w kapab jwenn manje pou y manje. Se sèl sa pou nou fè nan lavi nou mesye. Retire kò nou nan bandi yo. Tout bandi nèt, mwen mande nou lapè pou peyi Dayiti. M mande nou lapè, m mande nou lapè e m ban nou anpil respè. Se nou menm sèlman ki ka mete lapè nan peyi Dayiti. Depi nou di frèt, nou konnen tout bagay frèt an jeneral. Yon sèl bagay m ap di nou mesye, m pa ta renmen pou vi nou pase mal. Nou trè jèn. Pase vi bandi toujou pase mal. E nou anpil bandi pèdi lavi yo deja. Nou menm k Bondye ban nou chans lan, kisa n ap fè toujou nan pati sa a, nan pati sal sa a nou ye a? Kote n ap kouche, n ap kouche, on je fèmen, on je ouvè, n ap veye anwo, n ap veye anba. E si nou pa ta renmen lè n al kouche avèk madanm nou, pou nou byen kouche, pou nou byen ap pran plezi nou, pou n ap byen fè bagay avèk madanm ou, menm si w tande yon kout zam pati panm pou w pa leve kite kabann ou, kite madanm ou avèk pitit ou? Hein mesye! Antouka m pase mesaj sa pou nou, na tande li, na pataje li avèk tout zanmi nou, epi na di m kisa nou panse de mesaj sa yo, tout bandi ki genyen. M ta swete mesaj sa rive nan tout bandi nèt ki sou latè k ap fè bandi, repanti, panse avèk lavi nou, panse ki kote avni nou ka rive, ki kote avni nou ka lage nou. Antouka, m kite nou la avèk mesaj la. N ap tounen avèk plis enfòmasyon toujou. E m ta swete kèlkeswa bandi ki tande mesaj sa, m ta swete nou bay opinyon pa nou lè nou pral tande, nou pral koute mesaj sa, mesye. Mèsi bokou. On lòt pwochèn fwa, m ban nou anpil respè. Pwoteje vi nou, pwoteje vi nou, vi pitit nou, vi madanm nou, pou nou kapab viv pou nonb de tan Bondye mete pou nou viv avèk tout pitit nou, tout madanm nou. Mèsi bokou. On lòt pwochèn fwa.